Salut tout moun, non pa mwen se Alika, jodi a mwen retounen avèk yon lòt videyo. Avan menm mwen rantre nan videyo, mwen mande w si w poko abòne, pou abòne ansanm avèk chanèl la, pou like, pou kite yon kòmantè. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi paske ou abòne ansanm avèk chanèl la, ou fè pati de Team Alika, fanmi Alika. Ok, videyo jodi an cheri m yo se yon kesyon ansanm avèk repons. Kesyon sa yo se fanatik yo ki toujou ap poze l lè yo anba live mwen yo toujou ap poze m kesyon sa yo sou Instagram mwen avèk lòt zanmi m ki toujou ap poze m kesyon sa yo. Ebyen, kesyon sa yo, jodi a m pral reponn 10 kesyon pou nou. Kesyon yo pi plis ke sa wi, men nou ka jwenn yo nan yon lòt videyo. Men jodi a m ap reponn senpleman 10 kesyon. Premye kesyon an cheri m yo, moun yo toujou ap di ki kote w ap viv Alika? Ebyen m ap viv Boston Massachusetts cheri m yo, se la Alika ap viv. Dezyèm kesyon an cheri m yo se ak ki laj ou kite Ayiti? Mwen kite Ayiti a laj de 18 an pral nan 19 an. Lè sa m t ap fè segond nan kolèj Sen Pyè, m pa t fin fè segond lan, mwen kite Ayiti nan 18 yo pral 19 an yo. Twazyèm kesyon mwen toujou jwenn moun poze m se ak kiyès w ap viv Alika? Ebyen mwen p ap viv ak ni manman m ni papa m, m ap viv nan kay ansanm avèk papa pitit mwen. Kesyon an se ki kesyon li ye? Ebyen w ta renmen konnen l. Katriyèm kesyon an se te mwen. Èske w gen pitit e konbyen ou genyen si w genyen? Ebyen cheri m nan wi mwen gen yon pitit, mwen pa gen plis. On sèl pitit lan mwen genyen. Senkyèm kesyon an ki se ki manje prefere w? Manje prefere m cheri m yo se diri blan lalo wouch mwah se koupe dwèt. Depi yon moun ou gen diri blan a lalo ou se zanmi m. Se manje sa ki manje prefere m mèt di top manje m ya. Manje m plis renmen se diri blan lalo cheri m yo. Sizyèm kesyon an moun yo toujou fasil poze se ki laj ou genyen Alika? Mezanmi si nou ta banm yon laj konbyen nou tap ban mwen mezanmi? Ou menm lèm fin di laj mwen si w panse laj la pa al avèm oubyen m gen twòp oubyen ou tap panse m gen pi piti wap ekri anba kòmantè la pou di konbyen ou tap ban mwen mwen menm. Ebyen vrèman laj mwen timoun mwen genyen 23 zan. Alika gen 23 zan li pa gen plis ke 23 zan cheri m yo. Sa vle di nou wè je suis granmoun. Ya, sa vle di m granmoun timoun gen 23 zan. Sa pa vle di e pa yon timoun m ye. Nou ka wè m penyen avèk boul gogo. Jodi an, m chonje ansyen lè m te konn al lekòl, lè m te Ayiti. M deside penyen a boul gogo pou m fè videyo sa. Men, m gen 23 zan. Se pa yon timoun ki la. Mwen gen yon kesyon moun yo toujou fasil renmen poze m. Kesyon an di konsa se, poukisa ou pa fè videyo ak mennaj ou? Moun yo toujou ap mande m poukisa m pa fè videyo ak mennaj mwen. Ou ta renmen konn rezon an? Ebyen, w ap konn rezon an jodi an. Rezon ki fè m pa fè videyo ansanm avèk mennaj mwen, se paske m pa fè chanèl koup cheri m nan. M fè chanèl, m fè chanèl la, nou ka wè m bay chanèl la rele vrèman non m ki se Alika Pierre Louis, se bon non manman m ak papa m ban mwen, Alika Pierre Louis. Sa vle di mwen pa fè chanèl an koup, se sa k fè ou p ap jwenn mennaj mwen sou chanèl la cheri m, ou konprann? Ya. Uityèm kesyon an ki se, konbyen pitit manman w ak papa w genyen Alika? Manman m ansanm avèk papa m ka di manman m genyen sèl mwen menm kòm pitit fi li, men papa m gen lòt pitit. Papa m genyen 4 lòt pitit ki se 4 fi yo ye. Sa vle di Alika pa gen frè, m genyen sè bò kot papa men pa bò kot manman, manman m genyen senpleman mwen menm. Sa vle di manman m gen yon pitit, papa m menm genyen 5 medam. Nevyèm kesyon an kisa li ye cheri m yo? Hahahay! Se yon kesyon m jwenn anpil moun poze m kesyon sa. E pa, bon gen moun ki pa menm gade videyo m yo menm ki toujou ap poze m kesyon sa, zanmi m yo. Tout tan kesyon sa se yon kesyon chak, m mèt di w prèske chak jou. Prèske gen yon moun ki poze m kesyon sa. Ki se kesyon, se kilè m ap marye Alika? Kilè Alika ap marye? Hein? Alika, kilè w ap marye? Ah, kesyon sa cheri m yo, m pa konnen. M pa konn kilè m ap marye, se Bondye sèl ki konnen kilè m ap marye paske maryaj, maryaj pa yon move bagay, maryaj se yon bon bagay li ye, men m on ti jan, on ti jan poko santi ke m ka ko antre nan afè maryaj paske pou marye, bagay sa, m konn wè gen moun ki marye, anpi sa vin pase, pa pase byen, yo divòse. Sa vle di tout pwoblèm sa yo, m pa ta renmen nan tout pwoblèm sa yo. M ta renmen si m marye, ke se marye nèt m fè. E se sa k fè m poko ka di kilè m ap marye, oubyen si m ap marye, oubyen si m p ap marye. Men pou le moman kounya, m pa gen lide maryaj nan tèt mwen, se sa k fè m kesyon sa m toujou di m pa konnen kilè Alika ap marye. Se Bondye sèl ki konnen kilè m ap marye. Dizyèm kesyon an se ki kesyon li ye cheri m yo? Se yon kesyon pou zanmi m yo m ap reponn kesyon sa paske yo toujou ap poze m kesyon sa tout tan. Yo toujou ap mande m konsa, èske m pa gen lide tounen ansanm avèk Ex mennaj mwen. Èske m pa gen lide tounen ansanm avèk ex mennaj mwen oubyen èske m ap tounen oubyen èske si m ta gon dènye chans pou m bay ex mennaj mwen èske mwen t ap ba li l cheri m yo? Pou m byen di nou, pou m sensè ansanm avèk nou, mwen pa janm gen lide sa k moute nan tèt mwen ke pou m ta tounen avèk ex mennaj mwen yon jou. Paske m sonje. Tout lè nou te konn renmen, nou te bon jan renmen, damou bagay sa yo. M te toujou di, depi m ale, m ale nèt. Depi m ale, m ale nèt, m pa kwè, m pa kwè m ap tounen. Se sa k fè, m pa janm gen lide a nan tèt mwen tou pou m ta di, o m konn gen lide ke m ap tounen ak ex mennaj mwen yon jou oubyen pa gen lide sa non. Lide sa pa nan tèt mwen menm. Sa vle di, m pa kwè sa ap janm fèt non pou m tounen paske si ex, tout bagay ki rele ex sa vle di bagay ki pase, ki pa la ankò, sa vle di m pa ka ap gade dèyè. Si m gen yon lòt bagay oubyen m sipoze gade pi devan paske m pa ka nan retounen dèyè ankò. Se sa k fè m di m pa gen lide tounen ak ex mwen cheri m yo. Nou toujou ap poze m kesyon, èske m pa janm gen lide pou m tounen ak ex mwen? Ebyen repons lan se non li ye cheri m yo. Si w renmen videyo a pa bliye pou ba l yon like, pou kite yon kòmantè e si w ta gen yon kesyon ou ta renmen poze al swiv mwen sou Instagram mwen ki se alikapl ki se ALIKAT anpi w mete PL alikapl sou Instagram mwen al follow m si w poko follow m paske w ap jwenn bèl foto mwen pral poste lòt semèn nan ansanm avèk ti bout videyo funny. Si w poko swiv mwen sou Instagram, al swiv mwen kounya cheri m nan. Ebyen m ap di w mèsi paske w te ban m sa k te plis enpòtan nan vi w lan cheri doudou m nan, ki se tan w. N ap wè nan yon lòt videyo. Baww!